Medam e mesye la fami, gwo bonjou, bonswa pou nou tout, avèk anpil plezi, anpil lanmou, mwen menm Wendy Phel, mwen kontan retwouve m nan mikwo Unison nou an, mwen pote yon lòt videyo denfòmasyon pou nou. Jodi a, se 7 mas 2022, nou konnen l, sa fè egzakteman 8 mwa depi asasen nan peyi Dayiti t al chache yon seri de asasen nan peyi etranje pou te kapab vin asasine prezidan Jovenel Moïse lakay li. Ebyen, lèzami, gen de moun ki t ap fonksyone avèk Jovenel Moïse, des partisans de Jovenel Moïse ki pa t vle kite jounen an pase konsa. Se te gwo manifestasyon nan yon seri de zòn nan Pòtoprens. Jovenelis yo t al manifeste devan biwo BINUH, yo di ki ap sipòte yon seri de moun ki patisipe nan asasine prezidan an, ki jodi a la ap fè lapui le bo tan nan tèt peyi a. Nou pral gade, nou pral tande yo ki t ap manifeste, nou pral tande piske yo pale, medam e mesye, yo pwente dwèt yo dirèkteman sou Ariel Henry ke yo konsidere kòm yon gwo bout tonton kriminèl ki pa gen anyen li ap regle nan tèt peyi a e selon yo menm ki ta sipoze kite, kite, kite primati le pli rapidman posib. Se pa sèl yo menm ki te fè tande vwa yo, gen premyè dam Martine Moïse ki pale sou Twitter, gen ansyen premye minis Claude Joseph li menm tou ki pale jodi a. Nou pral fè w tande ansyen premye minis lan, medam e mesye, nan deklarasyon sa ke li fè jodi a. Epi genyen Arnel Belizaire, Youri Latortue ki anonse nan semèn k ap vin la yo, enben pral gen bagay nan peyi a paske yo pral leve kanpe, gen manifestasyon ki pral fèt la pou wè kouman jisteman yo kapab derasinen Ariel Henry nan tèt pouvwa. Yo fè deklarasyon sa a nan okazyon, nou konnen 8 mas se moman pou fanm yo kontinye batay pou dwa yo, etsetera. Enben, te gen yon manifestasyon ki t ap fèt lavèy 8 mas la, yo te ladan l e se nan okazyon sa a yo te fè deklarasyon sa, medam e mesye. Palan de dwa fanm, genyen yon estrikti la nan peyi Dayiti ki rele Gadyen ki te bay yon konferans de près jodi a. Se yon estrikti ki ap batay pou dwa fanm kapab respekte nan peyi a. Enben, moun sa yo, yo mande pou dwa fanm yo, pou fanm yo kapab egal avèk gason yo nan sosyete a, 50-50, ok. Donk, yo mande pou yo egal avèk gason yo, 50-50 nan peyi Dayiti. Nou pral fè w tande yo nan entèvansyon ke yo t ap fè. Epi, ensekirite, medam e mesye, dènyè semèn yo la pa bon ditou, ditou, ditou. Si nou wè m fè yon ti poz, m pa twò pale nou de kesyon ensekirite, se paske m pa kapab. M twomatize chak jou, chak jou, chak jou. W ap vin la, w ap pale de bandi, kèt w ap rann nèg yo vin sipèsta. Sa li deranje m. E m konnen anpil nan nou tou, nou pa twò renmen nouvèl sa yo. Men, medam e mesye, se pa paske, se pa paske pa gen briganday nan peyi a. Briganday still kontinye ap fèt. Gang yo, bandi yo, yo kontinye ap vale teren. E la, yo tèlman alèz, yo vle okipe yon seri de lòt teritwa. Pandan semèn yo la, pandan 96 dènyè è sa yo la, medam e mesye, nèg Gran Ravin avèk nèg Vilaj tante pran komin Gresye, ok, yo tante pran Maryani. Lè m di nou sa, se yon bagay ki ekstrèmeman konplike. Erezman, jodi a la, Lapolis Nasyonal Dayiti te batay avèk yo e genyen ki sanble tonbe. Nèg yo pa rive pran Gresye jan ke yo te vle pran nan. Lapolis Nasyonal Dayiti repouse yo. M ap gade yon videyo, se yon bagay ki ekstrèmeman terib, se yon bagay ki chokan, se yon bagay m pa ta renmen nou menm nou wè, lèzami. De nèg ak zam, de kriminèl, de teworis nan zòn metwopolitèn peyi a, yo fin pran yon moun, bon, gen moun ki di se yon polisye, etsetera, gen lòt ki di se yon bandi, yo touye li, epi y ap koupe ponyèt li, fann vant li, ap pran moso, ap manje. Lè m di nou sa, se bagay tèt chaje, men pou ki rezon ke m pa twò vle pale de bagay sa yo ankò dezòmè? Paske franchman, chak fwa m ap pale de yo, sa fè m mal paske m pa wè kote solisyon an ap soti, lèzami. Nou pral wè nouvèl sa yo, epi nou pral fè yon ti pale de la Russie tout à l'heure également, puisque nou konnen nan entènasyonal la, dosye la Russie al kontinye ap fè aktyalite, sitou ou menm k ap viv Ozetazini Damerik, Kanada, an Frans, kèlkeswa kote w ap viv la nan mond lan, dosye la Russie sa l gen pou l rive sou ou yon fason ou yon lòt, paske jodi a la, se dosye gaz la ki ap fè aktyalite un peu partout nan mond lan, se enkyetid. Konbyen kòb nou pral bezwen dans quelques jours pou n achte yon lit esans? M pa konnen, men bagay la li mangonmen a tèl pwen Etazini Damerik ki te maltrete Nicolas Maduro, yo te di yo pa t rekonèt li, se Juan Guaido ke yo te rekonèt kòm prezidan, men jodi a la, yo oblije retounen sou Nicolas Maduro. E donk pou yo, Nicolas Maduro se sèl sovè nan moman n ap pale la, a tèl pwen Joe Biden anvizaje jodi a la pou l kapab asoupli yon seri de sanksyon ke l te mete sou Venezuela pou yo kapab izole la Russie. Alòske nou konnen Venezuela se yon alye, men vrèman se yon bon alye la Russie, se yon bon alye Poutine ke li ye. Kouman sa pral pase? Èske Nicolas Maduro pral antre nan deal yo avèk Ameriken? M pa konnen, men anpil Ayisyen ta kapab di w non, Nicolas Maduro pa tankou yon seri de Ayisyen, li pa pral blo Poutine, etc. Men, Nicolas Maduro tou, li gon pèp anfas li. Li gon pèp ki nan grangou, li gon pèp ki nan mizè. Peyi l la efondre nan dènye tan sa yo akoz yon seri de sanksyon ke Ameriken te pran kont li. Èske moman sa a, se pa moman pou Nicolas Maduro, antouka, fè yon bon deal avèk Ameriken pou di Ameriken, nou te mete kòb sou tèt mwen, nou te trete m de narkotrafik, enben fòk nou retire bagay sa a. Dezòmè, fòk nou rekonèt Venezuela à sa juste valeur kòm peyi. Donk, nou pral fè deal k ap bon ni pou yonn ni pou lòt, etsetera, etsetera. Èske se pa moman an ki rive pou ke Venezuela li soti nan sitiyasyon difisil ke li ye jodi a? Se de kesyon moun ki ap swiv evènman yo avèk tèt ta kapab fè egalman, lèzami. Nou pral wè sa yon ti moman, kite m pran kèlke segond pou m remèsye nou, pou m di nou mèsi, paske an reyalite nou toujou la avèk mwen, nou pwouve l chak jou k ap pase. Mèsi, mèsi, mèsi enfiniman ou menm ki ap gade nou, ki poko abòne avèk Unison nou, avèk paj sa a, enben, fè l kounya, ban n love la, moutre n ke ou apresye travay ke n ap fè a. Ann ale, men kijan pou abòne, ale bò kote non chèn nan Unison nou, n ap pran espas wouj ki make s'abonner, klike sou li. Une fwa ke n fin klike, gon klòch k ap parèt, klike sou klòch la, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, kòmsa ou asire w ke w p ap janm pèdi pyès videyo ke n ap genyen pou n poste. Jan ke m di nou an, demen se 8 mas, 8 mas se moman kote fanm yo òganize anpil aktivite pou reklame dwa yo, pou kontinye egzije ke yo rekonèt yo nan tèl ou tèl sosyete pou sa ke yo ye a. Paske fanm yo, yo se moun menm jan avèk tout lòt moun. Pa gen kesyon ke fanm enferyè a gason oubyen gason siperyè. Non, pa gen bagay sa. Donk, 8 mas se jou ke fanm yo konsakre pou ke yo kapab manifeste, pou kapab egzije ke yo kontinye rekonèt dwa yo pou sa yo. Enben, nan okazyon an, te gen manifestasyon ki t ap fèt. Genyen Arnel Belizaire avèk Youri Latortue ki te nan manifestasyon, yo anonse, yo pale, yo anonse ke nan jou k ap vin la yo, enben, gen bagay ki pral fèt nan peyi a, gen mobilizasyon ki pral fèt pou wè kouman yo kapab derasinen Ariel Henry sou pouvwa. Ann tande yo, epi aprè n ap vin tonbe sou dosye Jovenel Moïse la, lèzami. Ann tande Arnel Belizaire avèk Youri Latortue. Se pa paske m pa sou goumen. Se paske mwen, jan nèg yo divize batay pèp la, ou wè se ti gwoup a goch, ti gwoup a dwat, kòm si ke se yon ekip ti boutik k ap jèmen. Arnel Belizaire vle goumen nan yon kad jeneral, kote nou tout dwe met tèt nou ansanm pou n fè yon sèl batay. Jodi a, gade eta yon peyi. Aprè tout goumen nou fin fè, ou panse ke l nòmal pou nèg yo bay Ariel yon pouvwa konsa, kote ke l pa ka rezoud yon minimòm de sekirite, kiyès k ap viktim? E pitit pèp la sèlman k ap viktim. Se ke jodi a nou di ke fò tout nèg ki t ap goumen yo pran konsyans, met tèt yo ansanm pou yo rann yo kont ke bagay yo vin pi grav, ok, konparativman a lè n t ap goumen kont Jovenel. Mwen m panse se sa k pou fèt, nou pase yon bout semèn pwochèn pou fè batay peyi a pou l demare, pou n retire vrèman rejim Ariel la nan figi moun. Mwen menm m wè si nèg yo fèmen ti boutik yo a, yo vle lanse vrè batay la, y ap jwenn Anel Belizaire. Mwen menm tande m tande nèg ap di entèl pran kòb, entèl achte entèl. Mwen m bay tout djòl bòkyè ki nan pouvwa an Ayiti defi pou yo bay yon ti papye kote ke yo te bay Anel Belizaire yon ti kòb pou fèmen bouch li. Nou pap janm vann konsyans nou. Men nou entèlijan, nou pap kite nèg k ap vann konsyans yo pran nou pou kon. Nou nan objektif pou nou di non a lensekirite, pou nou di non a kidnaping, non a vyòl. Medam Ayiti an Aksyon yo konprann nesesite moman an pou ke yo frape pye yo sou beton a la vèy de jounen 8 mas la, e nou menm nou akonpanye yo. E sa a se premye avètisman an. Paske jodi a, avèk ensekirite a, gouvènman an panse gen anpil moun k ap pè, men yo menm, y ap fè koripsyon, vòlè kòb paspò nan Washington, y ap nonmen moun ilegal, y ap ranpli administrasyon an, se sa k enterese yo, pandan ke yo bezwen 1 a 2 milyon dola pou yo met polis la anfòm, pou monte inite ki pou konbat ensekirite a. Jodi a, yo vle ke ensekirite a rele la, pou y al bay eleksyon malatchong. E nan sans sa a, nou frape pye nou jodi a, nou di non, c'est assez. E nan sans sa a, n ap tann ke rapidman yo rezoud kesyon sa a, paske si yo pa rezoud li, Ariel te di byento l ap rezoud li, nou menm lè nou di byento, n ap bloke lari a. Paske jodi a, pèp la, ti pèp la pa gen lòt kote pou l ale. Li pa gen pou l al Sendomeng, li pa genyen pou l al nan peyi etranje. L ap vin pi pòv. Pri pwodui yo ap monte. Li pa ka fè fas a sitiyasyon an. Timoun li pa ka al lekòl. E se sa fè ke jodi a nou di, ebyen nou akonpanye yo e n ap kontinye akonpanye yo pou ke pwoblèm sa a, yo ka adrese l e yo ka rezoud li. Ou anonse ke si pa gen anyen ki fèt, n ap bloke lari a. Èske n kapab di se relans mobilizasyon kont Ariel Henry? A wi, pèp la ap bloke, paske lè yo kidnape moun yo, yo konn kote yo mennen yo. E lapolis pa vle bloke pou ke lè yo kidnape yo ka kenbe machin nan avèk tout moun yo. Yo pa vle, yo kite moun yo alèz. Menm minimòm sa yo pa fè l. Tande Arnel Belizaire avèk Youri Latortue ki t ap pale, nou tande kouman yo pale kont kesyon ensekirite, etsetera, etsetera. E mwen menm se pwoblèm sa m toujou gen avèk politisyen. Yè se te Jovenel Moïse ki pa t ka fè anyen avèk sekirite, se te li menm ki te chèf, ou konprann, chèf ensekirite, jodi a se Ariel Henry ki sou pouvwa, yo menm yo pa nan pouvwa, yo deyò pouvwa, donk se yo ki gen solisyon, etsetera. Men pran yo, ba yo pouvwa a demen si Dye ve, menm sa Jovenel Moïse ak ekip li a t ap fè yè a, menm sa Ariel Henry jodi a ap fè avèk ekip li a, se menm grimas la yo menm yo pral fè demen. Pa gen youn vre, konprann, ki kapab bay peyi a solisyon jan ke y ap vann nou rèv sa. Pa okipe yo. Pa okipe yo. Se Leta k rezoud pwoblèm sa, e pa yon endividi. Antouka, antouka, medam e mesye, nou t ap tande yo. E, antouka, nou espere yon jou ke nèg sa yo ap konprann ke fòk politik la l fèt otreman. Dosye Jovenel Moïse, 7 mas 2022, sa fè 8 mwa depi asasen yo te asasine prezidan, tòtire l, pete je l. Pou ki rezon? Anpil moun ap chèche konnen, yo pa konnen. Gen Martine Moïse, ansyèn premyè dam, ki pale. Li fè konnen sou Twitter, sa fè 8 mwa depi dram nan te pase, yon terib asasina ke li menm li poko janm ka konprann e yon asasina ki kontinye ap dechire kè l. Li fè konnen sèl kòmanditè ak kriminèl yo ki konnen rezon zak sila. Se poutèt sa, fòk yo jwenn yo tout, paske yo dwe nasyon an sa. Jistis pou Jovenel. Konsènan kesyon jistis pou Jovenel Moïse la, jodi a gen yon gwoup moun ki apresye Jovenel Moïse, yon gwoup patizan Jovenel Moïse ki te manifeste nan yon seri de zòn nan Pòtoprens. Yo t al manifeste devan biwo Nasyonzini, bon, biwo reprezantan Nasyonzini an nan Pòtoprens pou di non, sispann sipòte kriminèl ki nan tèt Leta ki patisipe nan touye Jovenel Moïse. N ap pale de Ariel Henry. Medam e mesye, ann tande moun sa yo ki t ap manifeste, epi n ap retounen, nou pral fè w tande Claude Joseph li menm ki pale egalman. Lèzami, ann tande moun yo, ann gade kouman sa te ye devan biwo BINUH an. Referandòm. 2, se pou te fè eleksyon. 3, se pou te mete sekirite nan peyi a. Anben nou menm jodi a nan Fon Jomo, nou vin kot madanm Lalin, nou di konsa ke jodi a, ou pa gen plas ou nan peyi a. Jistis pou prezidan Jovenel Moïse, jistis pou mèt Dorval, jistis pou moun ki nan geto yo, jistis pou ki ba valè nan peyi a. Anben nou pran lari a, nou vin mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse avèk tout moun yo. Peyi Dayiti, Jimmy pa ka rezoud li, Madanm Lalin pa ka rezoud li, Core Group pa ka rezoud li. Se nou menm ki pou mete grenn nan mouda nou pou nou rezoud pwoblèm peyi nou. Nou vin mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse, nou vin mande madanm Lalin pou l bay peyi a yon chans, pou l retire, pou l pa voye dyòl li nan sa k ap pase nan peyi a. Epi pou madanm, pou tribinal entènasyonal tande madanm Lalin kòm otè entèlektyèl asasina prezidan Jovenel Moïse. Jodi a, Lèzetazini, Lafrans, le Kanada, Lalmay, Langletè, le Brezil, yo fè yon asosyasyon de malfetè pou yo fini avèk Ayiti. Jodi a nou menm, antanke sitwayen, jèn gason, jèn fanm ann Ayiti, nou di le Core Group n'a pas le droit de rester en Haïti. E nou di ONU, CARICOM, pa gen dwa ann Ayiti. Nou menm antanke Ayisyen, n ap voye sa bay tout Ayisyen, n ap fè sa nan tout tout Ayisyen leve kanpe pou nou goumen, pou n fini. Y ap tiye Ayiti, yo bay zam nan geto a, yo tiye Ayisyen, yo bay zam nan geto a, yo elimine nou, yo di pa dwe gen sektè lajenès, pa dwe gen jèn gason ki ka travay nan peyi a. 85 an, minis sante, se grav. On moun sa nan 85 an, minis sante, jèn gason al lekòl, yo pa nan inivèsite, yo pa inivèsite, yo pa fakilte, yo pa janm travay. Jounen jodi a n ap di ke yo pa rete an Ayiti. Nou menm nan pran mouvman, nou kòmanse mouvman sa la, n ap fè mouvman tout peyi a. Medam e mesye, nou t ap swiv, nou t ap swiv mesye dam yo ki t ap manifeste. Y ap reklame jistis pou prezidan Jovenel Moïse. An Ayiti, nou konnen tout bagay bloke. E m tande yon seri de moun ki di w ke pa gen volonte politik pou ankèt fèt, etsetera, etsetera. Non, e pa kesyon de volonte politik. E pa kesyon de volonte politik. Lajistis nan peyi Dayiti pa gen volonte pou l fè limyè sou kesyon an. Afè volonte politik n ap pale a. Jodi a la, Claude Joseph, Claude Joseph, yonn nan nèg ki montre w ke l gen plis volonte pou Jovenel Moïse ta jwenn jistis, Claude Joseph te mèt nan plas Ariel Henry, te mèt nan tèt yon gouvèneman. Sa w wè k ap fèt nan jistis la, se li k t ap fèt. Alò, ou ta pral di m ke Claude Joseph pa gen volonte politik pou pwosè Jovenel Moïse fèt? Ou ta pral di m sa? Bon, ou ta di m sa, mwen menm m p ap aksepte l. Paske m wè nan Claude yon nèg ki gen volonte pou ke ankèt la avanse. Èske n konprann? Èske n konprann? Hein? Toutotan nou pa pran bagay nou gen la nou rele jistis la pou sa l ye a, gen anpil bagay ke n ap inyore. Ou konprann? Si m aksepte yon nèg di m pa gen volonte pou pwosè fèt, pwosè Jovenel Moïse fèt, ebyen m pral aksepte, m pral dakò avèk ou tou lè nèg yo te fin touye Mèt Dorval nan Pòtoprens lan la, epi yo lage tout chay sou Martine Moïse, yo di se Jovenel Moïse ki touye l, epi chak 28 nan yon mwa y ap fè yon seri de grimas nan bawo Pòtoprens. Tout grimas sa yo t ap fè a, se pou montre w ke Jovenel Moïse, li bloke ankèt, y ap di w volonte politik, pa gen volonte politik pou ankèt, pou pwosè Dorval fèt, etsetera. M pral aksepte ke sa yo te konn ap di a se yon verite. Bon, mwen menm m pa nan radòt konsa. Nou pa gen jistis nan peyi a, nou still pa gen jistis nan peyi a. Men afè ap di m volonte politik, volonte politik, sa m pa dakò l. Bon, mwen menm m pa aksepte l, m pa pataje l. Brèf, medam e mesye, gen Claude Joseph li menm tou ki pale jodi a. Ann tande l, ann tande l. N ap raple jodi a fè 8 mwa depi kriminèl nan peyi Dayiti te touye prezidan Jovenel Moïse. Claude Joseph. Bonjou, bonswa tout moun. S on plezi pou n fè yon ti koze avèk nou jodi a, ki se 7 mas 2022. 7 mas 2022 fè egzakteman 8 mwa depi bandi, asasen, mèsenè etranje melanje ak ayisyen antre lakay prezidan Jovenel Moïse, yo asasine l nan kondisyon deplorab ke nou tout konnen an. Jodi 7 mas la se on jou avan 8 mas ki se jounen entènasyonal fanm yo. Nan okazyon sa a, mwen vle retire chapo m byen ba devan kouraj ak detèminasyon fanm ayisyèn yo. Fanm ayisyèn yo, kouwè nou tout konnen, se poto mitan sosyete ayisyèn nan, se poto mitan fanmi ann Ayiti. Mwen vle egalman pwofite de sikonstans sa a pou mwen salye e felisite frè n ak sè nou yo ki ap viv nan dyaspora a. Mwen vle pale de Ayisyen, Ayisyèn k ap viv an Repiblik Dominikèn, k ap viv Bahamas, Turk and Caicos, Brezil, Chili, Ayisyen, Ayisyèn k ap viv Ozetazini men patikilyèman an Florid, Boston, New York, Ayisyen, Ayisyèn k ap viv Kanada, Ayisyen, Ayisyèn k ap viv an Frans, men vreman Ayisyen, Ayisyèn k ap viv nan dyaspora a. Mwen vle pwofite de okazyon sa a pou m salye kouraj ak detèminasyon on seri de jounalis de medya an liy ki ap fè on travay san pri, yon travay enkondisyonèl pou kenbe memwa prezidan Jovenel Moïse an vi, pou kenbe koz pou jistis prezidan Jovenel Moïse la an vi. La, mwen vle pale de Tripotay Lakay, Fouco, Info Bertho, Jimmy Afè Bon TV, Ebert Torchon. Mwen vle pale de Busta John TV. Mwen vle pale de Wendy Phel. Mwen vle pale de Zen Lakay, Tanbou Verite, Tcheko Pèp la. Mwen vle pale de Pale Ayiti. Mwen vle pale de Mache Dwat Show. Gen anpil lòt ankò. Men vreman mwen te vle mete aksan sou travay sa a. Peyi a, fanmiy prezidan Jovenel Moïse, alye prezidan Jovenel Moïse yo rekonesan anvè travay ke n ap fè a, anvè nou. Mwen te vle nou konn sa, mwen te vle nou konnen gen anpil moun ki wè travay ke n ap fè pou kenbe memwa prezidan an an vi. Jan nou sot di l talè a, jodi a se 7 mas 2022, 7 jiyè 2021, 7 mas 2022 fè egzakteman 8 mwa. Mwen pa vin di nou la sa nou konnen deja. Egzakteman 8 mwa depi yo asasine prezidan an, mwen pa vin di nou ke ankèt la p ap avanse paske se yon sekrè de polichinèl. Sa vle di, se yon bagay tout moun konnen deja ke ankèt la p ap mache. Men tout moun tou konn pou ki rezon ankèt la p ap mache. Tout moun konnen, se paske nan o pli wo nivo nan gouvènman an plas la, gen zotobre ki genyen soupson enplikasyon yo nan lanmò a. Se sa k fè ankèt la p ap mache. E enplikasyon sa a, se pa yon envansyon, se pa de spekilasyon, se yon enplikasyon ki dokimante. Li dokimante nan rapò dcpj a, m pa bezwen di nou sa nou konnen deja. Li dokimante nan yon seri de jounal ameriken, tankou New York Times ki soti 2 gwo atik ki gen anpil revelasyon, ki soti nan CNN ki gen fè gwo revelasyon, ki soti nan Washington Post. Pa bliye, jounal sa yo, se jounal anvan yo ekri yon atik, yo fè plis ke yon mwa pou y ap chache, verifye fè ke yo pral mete anndan atik la. Pa bliye se jounal sa yo ki akoz ke yon prezidan tankou Richard Nixon demisyone apre Watergate scandal, skandal Watergate la Ozetazini. Gen moun, akoz de ti enterè endividyèl yo, ebyen, je yo bouche pou yo refize admèt ke gwo zotobre sa ki enplike oubyen ki gen soupson enplikasyon sou li ap fè obstriksyon ak lajistis. Yo pa janm ka aksepte fè sa. Men gen yon diferans ant ti enterè endividyèl k ap dire yon ti tan tou piti avèk verite a ki ap la pou toutan. Verite pou prezidan Jovenel Moïse jwenn jistis la, pa gen moun ki ka kache l, pa gen moun ki ka kache fèy kouvri sa, jan yo di an bon kreyòl la. Se sa k fè nan okazyon sa a, mwen menm, Fanmi prezidan an, kèk alye prezidan an, zanmi prezidan an, n ap renouvle detèminasyon nou, angajman nou e volonte nou pou nou kontinye batay pou prezidan Jovenel Moïse jwenn jistis. Renouvèlman angajman pou prezidan Jovenel Moïse jwenn jistis la, li vle di tou renouvèlman angajman nou pou n pwoteje eritaj prezidan Jovenel Moïse e pwoteje memwa prezidan Jovenel Moïse. Paske jan nou tout konstate a, oligak yo travay yo poko fini. Yo te koumanse asasinen karaktè prezidan Jovenel Moïse lè l te an vi, asasine karaktè fanmi li jiskaske yo te asasinen l fizikman. Men kounye a y ap kontinye pou yo sal memwa prezidan, sal imaj prezidan Jovenel Moïse. Donk, batay pou jistis la li tou se pwoteje memwa prezidan an. Men tou se gade an vi eritaj prezidan Jovenel Moïse ke oligak yo vle efase. Wi, yo vle efase tout travay, gwo travay prezidan Jovenel Moïse t ap fè pou pèp ayisyen an. Nou ka poze tèt nou kèlke kesyon. Poukisa pa gen okenn swivi ki fèt sou majorite chantye ke prezidan Jovenel Moïse te kòmanse yo? Pa bliye ke chantye sa yo te kòmanse, se pa paske bidjè leta a te gen plis kòb, oubyen se pa paske te gen plis koperasyon entènasyonal kote òganizasyon entènasyonal oubyen peyi zanmi yo te bay lajan. Men se paske prezidan Jovenel Moïse te gen anpil, anpil volonte pou te angaje peyi a sou ray devlopman tout bon vre, malgre anpil blokaj ke prezidan an te rankontre sou chimen l. Kote izin asfalt yo? Poukisa pwosesis fè wout nan tout peyi andeyò yo kanpe? Moun Nòdès yo, kot izin asfalt nou an? Poukisa l pa ka vin yon reyalite depi apre zak sasinay ki fèt sou prezidan an 7 jiyè 2021 an? Repons lan klè. Se pou egzakteman sa yo, yo asasine prezidan Jovenel Moïse. Moun nan Nò yo, poukisa santral elektrik Sent Filomèn? Poukisa santral elektrik Sent Filomèn nan Okap poko limen alòske li pa manke anyen? Poukisa santral elektrik Sen Rafayèl la poko ka fonksyone nòmalman alòske li enstale depi yon bon bout tan? Moun Grann Rivyè yo, poukisa baraj Latanri a poko ka ban nou bon sèvis, poko ka fonksyone ban nou bon sèvis kòm sa ta sipoze fèt? Repons lan ankò senp. Se volonte Prezidan Jovenel Moïse ki te ban nou lenpresyon ke pwovens yo yo enpòtan pou otorite ki enstale Pòtoprens. Men kouwè nou konnen an, reyalite santralizasyon an te toujou mak fabrik Repiblik Pòtoprens. Pwovens yo pa enpòtan pou otorite ki enstale nan Pòtoprens. Anvan Prezidan Jovenel Moïse te asasinen, General Electric te vin fè yon bèl etid nan vil Okap pou te konstwi yon santral elektrik de 40 megawat, 30 megawat apati gaz pwopàn e 10 megawat apati enèji solè. Pwojè sa a ap dòmi nan tiwa gwo nèg Pòtoprens, alòske l t ap koute sèlman 28 milyon dola. Tout ti rale sa yo pou m di nou ke absans Prezidan Jovenel Moïse vle di anpil bagay pou Ayiti, men pi patikilyèman li koute anpil ak moun ki soti lwen, lwen, lwen yo. Jodi a, Anpil gwo manèv ap fèt pou oligak kowonpi yo reprann plas yo. Anpil may ap mete pou tout sa prezidan Jovenel Moïse ta fè pou peyi Dayiti ka efase. Oligak kowonpi yo deside kontinye bòykote Ayiti. Yo pa deside inogire epi limen santral elektrik Kafou a. Yo pa deside inogire epi limen santral elektrik Sent Filomèn nan Okap. Pa bliye, santral Sent Filomèn nan plis santral ki sou boulva Okap la, li t ap bay kouran oubyen l ta sipoze bay kouran a 7 komin ki se Kap-Ayisyen, Plèn di Nò, Milo, Pò Mago, Akil di Nò, Lenbe ak Ba Lenbe. Oligak yo pa deside fè fonksyone santral elektrik Sen Rafayèl la, ki li menm ta sipoze limen Sen Rafayèl, Rankit, Piyon ak Laviktwa. Yo pa deside kontinye avèk pwosesis pou enstale 2 mikwo rezo, mikwo santral nan tout depatman peyi a jan Jovenel Moïse t ap mache fè l. Yo pa deside kontinye ak izin asfalt yo, yo pa pale de yo ankò. Donk, batay pou jistis pou Jovenel Moïse, se batay pou pwoteje eritaj sa yo tou. Paske Jovenel Moïse mouri pou sa l kwè, pou batay li, pou moun k ap viv lwen, lwen, lwen yo ka genyen kouran, pou peyi a ka sou ray devlopman tout bon vre. Volonte gouvènman sa a, oligak yo, pou yo detwi eritay sa a, tout moun wè l. Men oligak yo, gouvènman sa a, pa kapab menm defann sa nou rele les intérêts supérieurs de la nation. Koze mi ke Abinader ap fè sou fwontyè a s on egzanp ki klè. Nou etone kòm Ayisyen, se gouvènman ayisyen an ki se pòtpawòl Abinader sou kesyon mi k ap konstwi sou fwontyè a. Gen anpil moun ki rele mi sa on mur de la honte et de la haine. Nou menm nou rekonèt dwa peyi vwazen an pou l pwoteje fwontyè l. Men kesyon n ap poze èske l fèt selon trete, akò entènasyono ke 2 peyi sa yo siyen? Èske gouvèneman sa a li antre nan bon jan diskisyon avèk otorite dominikèn yo pou pwoteje lentegrite teritoryal nasyonal? Gen yon ansanm de trete ak akò ke nou te siyen pou sa. Pa egzanp, le 21 janvye 1929, nou te siyen yon akò, yon trete avèk Repiblik Dominikèn sou limitasyon fwontyè 2 peyi yo. Le 27 fevriye 1935, nou siyen yon lòt akò adisyonèl. E le 9 mas 1936, nou siyen yon pwotokòl adisyonèl au traité du 21 janvier 1929. E le 20 février 1929, nou siyen le traité d'amitié, de paix perpétuelle et d'arbitrage. Tout sa yo, yo gen pou wè ak limitasyon fwontyè 2 peyi yo e resous nou pataje an komen. Se yo ki pèmèt nou etabli des bornes communes antre 2 peyi yo. Ò, jodi a sa m vle aprann tout moun k ap gade m e k ap tande m la, se ke nou gen yon ansanm de bòn ki disparèt. Genyen ki twouve yo anba dlo, patikilyèman anba lak dlo lak Azeyi a. Nou gen bòn 251 an ki disparèt, ki pwobableman anba tè. Nou gen bòn 240 e 241 an ki anba dlo lak la. Men, evantyèlman, antre bòn 238 e 252, nou gen plizyè lòt bòn ki andomaje. Kesyon n ap poze tèt nou, èske konstriksyon mi sa a, li p ap rantre nan pati ayisyèn nan pou redwi konsiderableman sa nou gen kòm espas teritoryal ki se 27 750 kilomèt kare? Se kesyon nou dwe poze tèt nou. Men kesyon nou dwe poze tèt nou an, plis ankò, se ke gouvèneman sa a, li pa an mezi pou l diskite tèt a tèt avèk otorite dominikèn yo menm jan Jovenel Moïse te konn fè l, menm jan mwen menm m te konn fè l. Lè yo di nou, nou p ap ka konstwi, nou p ap ka pran priz sou rivyè Masak, nou te di yo non. Priz n ap pran sou rivyè Masak la, li pa kontrè a trete ke nou siyen, men patikilyèman le traité du 20 février 1929, ki rele traité de paix, alò, traité d'amitié, de paix perpétuelle et d'arbitrage. Se gouvèneman sa a ki pòtpawòl gouvènman dominiken an sou kesyon konstwi mi an, san yo pa kestyone Èske mi sa a li p ap pran nan sa nou genyen kòm espas? Donk, an reyalite, se yon gouvèneman ki enkapab, men li tou di nou tou, lè nou menm nou genyen pou nou chwazi, lè nou menm nou genyen dwa pou n deside kiyès n ap chwazi pou dirije nou, n ap chwazi moun nou konnen ki kapab defann les intérêts supérieurs de la nation haïtienne. Mwen vle rapidman, pou m fini, gade ansanm avè nou dènye 6 mwa sa yo, sitiyasyon ekonomik peyi a, sitiyasyon politik ak sosyal peyi a. Jan nou tout wè l la, sitiyasyon ekonomik lan si l kontinye konsa, l ap rapwoche de yon dezas total. Dènye 6 mwa sa yo, lavi a vin pi chè ann Ayiti. To denflasyon an li atenn bar de 24 pousan. Sitiyasyon an ekstrèmman difisil. Goud la kontinye ap depresye pa rapò ak dola a. Jodi a sou mache enfòmèl la, ou bezwen plis ke 120 goud pou w gen yon dola, malgre to de referans BRH la. Ane fiskal 2020, 2021 an, li fini avèk yon kwasans negatif danviwon 2 pousan. E ou pa wè gouvènman sa a, men patikilyèman premye minis lan, ap fè okenn efò pou l redrese bar la. Objektif la se kenbe pouvwa a. Objektif la se fè eleksyon pou premye minis lan ka pwoteje aryè li, paske l gen anpil soupson kont li. Ou pa wè genyen oken plan de redrèsman ekonomik. Menm jan prezidan Jovenel Moïse te gen youn. Plan de redrèsman ekonomik post-covid, pre-POC la. Okontrè, gouvènman sa a mete l sou kote. Donk sitiyasyon ekonomik lan ekstrèmman grav. E apre 8 mwa pa gen anyen gouvèneman sa a fè. Yo pa ka kanpe yon konsèy elektoral pwovizwa paske tou senpleman Ariel Henry, premye minis lan, li pa enspire konfyans. Soupson ki sou do l yo peze fò o pwen ke l refize al reponn kesyon lajistis. Donk, sitiyasyon an li ekstrèmman grav. Konsèy elektoral pa ka moute, Ariel Henry refize vreman antre nan yon dinamik konsansyèl avèk de lòt gwoup anndan sosyete a. Men plis ke sa, plis ke sa, ou pa kapab angaje anyen an tèm de konsansis avèk Ariel Henry. Tout moun ki serye, tout gwoup ki serye jodi a ka mande Ariel Henry yon sèl bagay, al reponn kesyon lajistis. Sinon, si nou kite Ariel Henry òganize eleksyon, tout moun konn sa rezilta yo ap ye. Tout moun ki nan sitiyasyon Ariel Henry, ki ap fè obstriksyon ak lajistis, ki refize al reponn kesyon lajistis pou soupson l gen sou do l nan enplikasyon l nan lanmò prezidan Jovenel Moïse, ebyen ap sèlman met tout dispozitif yo an plas pou òganize yon eleksyon bidon pou moun k ap eli prezidan, senatè ak depite pou se moun pa l pou yo ka pwoteje l pou l pa janm reponn kesyon avèk lajistis. Èske nou ka dakò sa? Nou menm k ap swiv la a, 56 pousan moun ki te vote nan eleksyon 2016 yo ki te vote prezidan Jovenel Moïse. Èske nou ka aksepte yon bagay konsa fèt? M pa kwè. Trè pwobableman, e li sèten, m pa bezwen di pwobableman ankò, gouvènman sa a ki la avèk Ariel Henry nan tèt li pa ka òganize bon jan eleksyon, pa ka bay prezidan Jovenel Moïse jistis. Se yon gouvèneman lejitim ki soti atravè les urnes, men se pa des eleksyon ke Ariel Henry pral òganize ki ka bay prezidan Jovenel Moïse jistis. Donk, jwèt la nan men nou. Se nou k pou angaje nou. Mwen menm, je suis un engagé pour la justice, pour la démocratie. Se nou k pou angaje nou si nou kwè fòk nou gen de dirijan ki digne, ki ka leve tèt devan peyi etranje chak fwa gen deriv. Si nou kwè fò nou gen de dirijan ki kapab defann les intérêts supérieurs de la nation, se nou ki gen bal la nan pye nou, se nou ki pou angaje nou. M ap fini pou m di nou ke konviksyon m pi fò ke jan n te konnen l, malgre entimidasyon. Ou mèt etire sekirite m, m p ap ebranle. Konviksyon m fèt plis ke jamè pou Prezidan Jovenel Moïse jwenn jistis. Malgre pèsekisyon politik, sa yo pa ka kraponnen m. Mwen renouvle angajman m pou Prezidan Jovenel Moïse jwenn jistis, men sitou mwen renouvle angajman m pou eritaj Prezidan Jovenel Moïse yo, tout moun wè yo, pou memwa Prezidan Jovenel Moïse pwoteje. Mèsi anpil. Medam e mesye, nou t ap tande Claude Joseph, ansyen premye minis, ki t ap pale. Kisa n panse? Kisa n panse de deklarasyon ansyen premye minis lan? Hein? Kisa n panse? M ap tann repons nou an kòmantè. M ap tann repons nou an kòmantè. Wi! Nan koumansman videyo a, m te pale w de Gadyen ki se yon estrikti ki ap batay pou dwa fanm kapab respekte nan sosyete ayisyèn nan, ki te òganize yon konferans de près jodi a. Objektif la se kontinye egzije pou ke dwa fanm yo respekte nan peyi Dayiti. Yo fè konnen y ap batay pou ke fanm yo kapab egal avèk gason yo. 50 50. Ann tande yo lezami ki te nan mikwo kolaboratè nou Biambi ki te deplase ki t al founi je gade epi tande yo pou nou. Ann tande yo.